everybody and welcome to Cecilie Chérie. Okay, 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 okay. Today's show. Today's show, show jodi a, se yon show ke, gade, si nou pa gen vant pou nou ri, n ap ri nan tèt nou, n ap ri nan senti nou, n ap ri kanmenm, ok? Paske show sa, mwen trè trè fyè ladan li, paske se yon show ke mwen menm pèsonèlman, m pran san m pou mwen etidye l, pou m poze kèk kesyon. E se yon show ki vrèman nou menm kòm paran, nou bezwen tande yon show konsa. E show aswè an, li pral pale sou timoun 2000 yo. Yes, honey. So, ou deja konnen, nou pral pale kèk bèl ti koze de timoun 2000 yo. Paske nan moman sa, timoun ke nou te konnen lontan lontan yo, sa nou te konnen kòm ti inosan yo, sa nou te konnen kòm, you know, ti zanj Bondye ba nou ki sot nan syèl yo, yo pa egziste ankò. Timoun sa yo chanje, yo konplètman chanje sou nou. So, jodi a nou pral gade yon ti jan pi fon kote timoun 2000 sa yo sòti, poukisa ke yo rive jan ke yo ye an, ki fè ke yo chanje, yo ovile, m ka se evolve, jan ke yo ye an. Nou pral gade sa ansanm. N ap pran ti poz epi n ap tounen touswit. Nan chanm nan, bò kay la, lakou a. Hello, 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 everybody, and welcome to Cecilie Chérie. Yes, listen, èske nou renmen show an? M konnen nou renmen l paske se Cecilie. Ekoute, si w ta renmen fè yon promotion oubyen yon advertisement nan show sa, ou mèt rele nimewo sa ki la andedan, anba ekran. Ekoute, pwomosyon oubyen si ke w ta renmen sponsor show sa tou, ou mèt rele anba la nimewo sa. Cecilie, n ap tann ou cheri. Bye. Are you looking to buy a car? Looking to sell your car? Or need cash fast? Call Patrick at 786-306-1030 or come into Lucky Pond Jewelry and Cars, located at 10207 Northwest 7th Avenue in Miami. With Patrick at Lucky Pond Jewelry and Cars, you will feel lucky with finding your next car, truck, SUV, and luxury cars all at the best and lowest price. Come on in and get you the cash you need, hassle-free. Call 786-306-1030 or 305-758-0111. If you're in the neighborhood, stop by 10207 Northwest 7th Avenue, Miami. Ask for Patrick and come feel lucky. Hello, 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 and welcome back, welcome back. Ok, ann nou pale sou zafè, paske sa son, m ka di son detay separe. Sa son on pwason fri separe. Sa son griyo konplè. Sijè timoun 2000 sa yo. Ok, ekoute. Ou sonje lontan lontan lè ke on timoun fèt. Mwen menm, m pa gen twòp tan sou sa sou tèt mwen. Men, lè m te timoun, lè m ap gade bebe k ap fèt, lè m ap gade timoun k ap fèt, yo fèt ak tou je yo fèmen. Ou konprann mwen? Yo fèt je yo fèmen, epi se ou menm kòm paran oubyen doktè a k ap ba w ti krèm, ti vazlin pou pase sou je yo. E gen de fwa li konn pran on semèn, 2 semèn anvan je yo ouvri, pou y ap gade w nan figi, pou bagay, menm lè sa ou wè yo pa. Kounye a la, depi timoun nan fèt, pim! Depi nan vant paran l, li fèt zye l tou kale. Èske se manti m ap bay? Imajine ou al nan nenpòt delivery. Ou gade timoun nan, ou wè timoun nan ap gade w nan je l, ap rele anmwe, men je l tou kale. Sa vle di timoun sa yo, nan tan ke nou ap viv la, timoun yo fèt tou pare. Yo fèt tou kare. Yo fèt ak tout pwovizyon yo nan men yo, nan sèvo yo, yo fèt konsa. So, lè ke n ap gade timoun yo nan moman sa, jan ke y ap devlope, espesyalman teknoloji jwe on gwo, gwo wòl nan bagay sa. Timoun nan depi lè l fèt, li ka pa menm gen 1 an menm, li ka pa menm gen 6 mwa kote l ka kenbe on telefòn oubyen yon tablèt. Ou gentan wè depi se ti mizik ou mete sou YouTube, on ti bagay, ou gentan wè ke tout li gentan ouvri, ou gentan wè li eksite, l ap gade, je l kale pou li gade ke sa ke tablèt lan ap jwe oubyen telefòn nan ap jwe, mizik k ap jwe an, ou wè timoun nan fèt avèk tout san nan kò l pou teknoloji. So teknoloji an li menm sèlman, pa sèlman, you know, fè yon gran diferans, men li catapult, tankou li pran nou kote nou ye, epi li just vwayaje avèk nou, ale nan yon syèk ke nou menm kòm paran, nou potko menm pare pou bagay sa. Mwen menm konnen m pa t pare pou li. Men imajine ou, premye pitit gason m gen 23 an. So, lòske, you know, misye te kòmanse nan ti jwèt video games, nan telefòn, bagay sa yo, li pa two mal. Men timoun sa yo, depi ke yo touche 2000 lan, m pa konn kisa ke li ye. Timoun yo fèt avèk yon devlopman sipè, yon devlopman ki nan yon lòt nivo. Tankou m pa konnen ke si ke etid, you know, neurosurgeons, you know, moun ka fè etid brain on timoun nan tan sa, ka wè ke menm lè yo ta konpare, yo ta kapare, compare, you know, timoun ki fèt nan 80, 90, 60, avèk timoun 2000 sa yo, menm nan tèt yo ou ka wè ke nan etid gen yon sòt de devlopman diferan ki fèt nan sa ke mwen etidye. So, imajine ou kounye a la, ou pran yon timoun ki fèt nan tan ke n ap viv la, pou ou di l pou yo mache nan lòd e disiplin ke nou menm nou te leve a. Good luck with that! Imajine pou w di yon timoun ki leve ak tout san l nan teknoloji, tout detay li nan brain li, jan ke l ap function, pou w ap di l konsa ke pou l met ajenou. Pou w ap di l konsa ke ou pa ka sòti, ou w ap di l konsa ke antre a tèl lè. Wi, gen prensip ke nou ka ba yo pandan ke y ap leve an, men nan moman sa, si tèlman genyen anpil bagay ke yo ekspoze nan domèn de teknoloji, nan domèn de social media, nan tout bagay sa yo, it's almost impossible. Li prèske enposib pou yon timoun nan tan sa ke n ap viv lan, nan tan sa ke n ap viv lan, pou li obeyisan, pou li genyen on mantal ki pa twò devlope, pou genyen on sòt de sajès, on sòt de konprann, paske kounye a la gen yon bagay y ap di w, nou te konn di l tou, pou m sonje mwen menm, mwen menm, m te konn di l on fwa, de fwa. Lè ke m te avèk paran m, like, you don't understand me, you don't understand me, this is not your time, this is a different time. Nou te konn di paran nou sa tout tan. Men fwa sa, lè pitit nou, timoun nou, ap di nou ke it's a different time, oh, they mean it. They definitely mean it. So, kounye a la nou pral pran yon ti poz. Nou pral gade yon ti videyo ki pral pale plis de detay timoun 2000 yo, jan ke yo devlope pandan lontan, kounye a, avèk sa ke nou ka ekspekte nan tan k ap vini an. Ann nou gade, epi n ap tounen touswit. Ki moun sa yo menm? Oh, madam, se pa madam. Di m non. M te makiye m pa. Bon. Alèz, alèz. Kote w prale, demwazèl? M ap sòti, o. Manman w pa di w k ap sòti? O, se li w ye kounye a? M pa konnen, se matant ou non. Te di w ap sòti. Madanm, al kouche tande. Men lè m di al kouche. Lè m di w p ap sòti. O, m pa sòti? Ebyen, se pou sòti. M pa sòti, madanm. Wè, al dòmi tande. madanm nan pati. Li pati fi a, e sèlman m ki ka peye ta sa. Madanm, tande madanm. Ou pa soti, madanm. Madanm, al kouche. Ban m vag mwen tande. Rete sa w la, salòp. Lage m. Ranje yo. Rete sa w la, fèmen. Manman salòp, fèmen. Pa bezwen mesye, Rete sa w la. Madanm, pa bezwen, pa mesye. Fwe gras. Madanm sanwont. Bon kay la. Wi monchè, fòn fòn fòn. Ti cheri, vini m pale w, vini m pale w. Bon, sa k genyen? Ou tou sanble ak zo rat yo rele w. Depi w rele fanm yo pa vin jwenn ou, ou gon jan w ap Bay vag non Don, bay vag. Oh, men ti dam ou te di w renmen an, vini m pale w. Ki tenten w ap fè la, Jimmy? Ki tenten w ap fè la? Yo, zanmi m nan, anpil tan li bezwen pale ansanm avè w, Leon, men ou toujou ap mache avè yon pakèt moun, bagay tout sa yo. Twini, m gen bouch pou m pale. Si m gen yon bagay m ap di moun nan, m ap di l. E pa ou pou al pale pou mwen. Oh, pale non. Pale non. Non, nan gen tan, nan gen tan m akonpanye a moun. Mèt pale. Nou mèt alèz. Zanmi m nan toujou ap esplike m kòman li renmen w, men li pa janm jwenn chans pou l ta pale ansanm avè w. Twini, Twini, si m gon bagay m ap di moun nan, m ap chita a de m pale a moun nan, ou cho, ou cho, ou cho. Kòmsi e ou k santi santiman. E ou k santi santiman sou moun. Men zanmi m ou ye, m ka pale pou ou. Kòman? Hein? Mwen renmen w tou. Manman! Bon, tout bagay tout bon? Kisa? Wi, ti je dous, men m panse 3 jou 3 zè. Sa m pa m pa m rele w pou m 3 jou bèl. Bon, bon. Really? Ba yo genlè ka fèt. Hein? Lakay ou kounya manman w a papa w pa lakay ou? Non. Really? Really m lage cha, m lage cha. Sa n ap fè cheri, n al lakay la tou. N al lakay la cheri, m pa gen moun lakay. Really? Ale don, ale m al. Manman! M al viv! Mwen bò isi w rete? Sa m wè la? Li te la sou ou. Mwen sa e chanm pa w? Li te la sou ou. Sa ou cho konsa? Ou ta anvi anpil? Chita, chita. Lili! Sa madanm sa gen la mesye? Ki moun sa? Matant mwen wi kap fè zuzu wi. Kisa m wè la menm Lili? Kounye a nan figi m la, ou pase avèk yon moun antre, kisa w vin regle la? M konn se ou salon m ba ou Lili, m pa di w konsa pou kòmène moun nan kay la Lili. Ah, m pa panse nan ap alèz pou m fè sa m ap fè avèk matant ou an la non. Madanm nan pa la. M pa la, fè tankou m pa wè l. Fè tankou m pa wè l? Wi. Li ka louvè pòt la non? Non. Non. Men Liline, konsa menm Liline pou yon travay di nan peyi etranje pou l ap okipe w, e konsa? Kèt. Ah pitit, m pa t panse sa pou w ditou. Foure w deyò nan chanm mwen an. Foure w deyò! Dayè ban m pale w. Wouch tifi sa kòmanse ban m tèt fè mal. Madanm mwen rele manman w pou m di m pa ka sipòte w nan kay sa. Paske tout kalite je mwen ap rantre nan kay sa, m pa kapab avè w ditou. Madanm Bella! 15 ans sa, lè m te nan laj ou mwen menm, m pa t konsa non. Ou fè pou pa wè sa. 15 ans? Waw, waw, shape, shapes! Jan w bèl anfòm nan la e 15 ans ye? Oh, wè se timoun 2000 k ap mennen? Timoun 2000 k ap mennen w nan bagay timoun. Ban m di w, ou se yon timoun ou ka avni devan a 15 ans. Fokis sou lekòl ou tande. Ki lekòl w ap vin pale m nan? Fokis sou lekòl ou, fokis al aprann yon bagay. Vini! Ki 15 w ap vin di m nan? Non, e prizon w bezwen m al pran pou polis ay minò e. Chita! Minò e ou gen avni devan fokis. Ou ka regrèt lavi w wi. Ou ka regrèt lavi w pi devan. Ou pa wè anpil jèn timoun lavi yo mal pase, pi devan yo regrèt. Bay 15 an vre madanm nan ka kadote. Manti 15 an w gen. L ap rèz pou ti fi sa. Wouch banm gwo tèt banm tèt fè mal nan kay sa. Antre. Ay sa map pran nan bout kay sa menm. Hello, hello, hello everybody and welcome back. So nou tande koze? Eske nou tande koze? Ok, an nou dissect, an nou antre yon ti jan pi fon nan rezon ke mwen menm pèsonèlman mwen panse ke timoun 2000 sa yo evolve, yo evolye nan rive kote ke nou rive an. Imajine ou, ok, ban m ba ou on egzanp, on istwa. Notre jour, mwen genyen ti fi m nan, li gen laj de 5 an, dènye pitit mwen an. Epi manzè chita l ap gade TikTok. Nou tout konnen afè de TikTok. Depi menm lè ke ou pa nan TikTok ou menm, ou gen yon grandchild, ou gen yon niece, yon whatever, w ap konn de TikTok. So, li sou TikTok lan, epi l ap gade, epi mwen menm mwen gon prensip lakay mwen. Lèske se timoun mwen yo ki nan TikTok, oubyen y ap gade nenpòt story video sou YouTube, m fè yo chita bò kote mwen pou mwen ka gade oubyen tande sa ke y ap gade an, sa ke y ap tande an, pou mwen menm tou pou m ap swiv. Menm lè ke m ka pa dirèkteman ap gade yo, men m fè yo chita bò kote m nan, m ap gade televizyon, men m ap tande tou, oubyen chak tanzantan m voye zye sou yo pou m gade pou m wè sa ke y ap gade. So, mwen chita epi mwen gen 5 an m nan ki chita epi l ap gade yon bagay, epi se yon moun k ap fè yon advertisement pou yon basket, yon basket rad. Epi, chak lè moun nan achte basket la, ou tande moun nan fè yon ti son. M di, oh, son sa, se pa son nòmal. M ap swiv toujou. Kounye a la, moun nan pran basket lan, li antre lakay li avèk li, epi li fè yon lòt son. Men m di, ah, son sa yon ti jan kòmanse debòde, paske sa e pa yon son timoun ta sipoze tande. So m voye zye mwen, epi se lè sa m gade mwen wè se yon commercial basket ki t ap fèt. Men nan commercial lan, moun nan montre w ke si tèlman li renmen basket lan, l ap fè w son an, oh, I got the basket, ah, I got the basket, the basket feels so good. Epi m di, hey, uh-uh, change that. So, imajine w, pou yon commercial ki senp, timoun nan li menm nan zye pa li l ap gade yon commercial de basket. Li just, oh, moun nan funny. Men ou menm ki granmoun, ou menm ki konprann bagay yon ti jan pi fon, ou konprann kòman ke brainwash lan ap fèt nan timoun nou yo, ou wè ke son sa yo se yon son ki plis seksyèl ke yo ye. Yon timoun pa sipoze t ap ekspoze avèk yon son konsa. Menm lè timoun nan ka inosan, yon timoun 5 an, timoun mwen pa konn anyen nan sa. Men mwen menm kòm granmoun, m di non, paske imajine w se konsa ke pwogram nan kòmanse ap devlope nan tèt timoun nan. Jodi an se son, demen se yon bagay fizikal ke y ap wè, se yon bagay visual ke y ap wè. So, timoun nan kòmanse devlope trè, trè, trè bonè nan tout bagay ke y ap gade an. So, se sa k fè mwen menm, mwen di paran, nenpòt paran ke l ye an, prensip ke pou w pran, pa just pran yon tablèt lage l bay timoun nan. Pa just pran yon telefòn lonje l ba li. Paske menm lè ke ou ta ke ou nan sistèm ki pou timoun, men gen de fwa, gen ti mesaj, you know, pou granmoun ki konn pase ladan yo e ki ka inappropriate pou timoun nan gade, pou timoun nan wè. So, pa sèlman just lage yon tablèt bay yon timoun. So, konsa tou, ou jwenn anpil jèn fi, anpil jèn gason, teknoloji an sèlman, TikTok lan, espesyalman TikTok lan nan moman, se yon bagay ki frape anpil. Snapchat ap frape anpil. So, tout bagay sa yo, epi kounye a la, w ap fè de story. Tout kote nan tout platfòm gen story kounye a la, moun nan poste nenpòt sa li vle. So, ou menm ki pa konnen ou gon YouTube page, ou lage l bay timoun nan, timoun nan ap gade YouTube, epi l ap pase, l ap pase, l ap pase konsa, li kòmanse wè moun k ap fè ti bo, ti beze, ti hug, kòmanse ap di ti I love you, menm nan bagay timoun, you know, ki nan laj apwopriye pou timoun, ou wè gen ti bagay ki fèt, ki di, ki pa ta sipoze fèt ou di pou yon timoun gade. So, pou mwen menm, mwen panse ke se la ke pwoblèm nan kòmanse pou timoun 2000 yo. Yo ekspoze avèk anpil, anpil enfòmasyon twò bonè. So, lè yo rive nan laj de 13 an, laj de 14 an, 15 an, yo vin devlope mantalman. Fizikalman, ou konn wè yon timoun ki gen 15 an, men gwosè wotè li, si se yon ti gason, men gwosè li, timoun nan, you know, men gwosè sen li, men gwosè kò l trè devlope. So, kounye a la, ou gen yon timoun ki konsa, ki gentan devlope, kounye a la pou li ekspoze avèk tout detay sa yo ke l ap wè sou Instagram, sou Facebook, sou TikTok, sou Snapchat. So, tout bagay seksyèl sa yo, tout bagay imoral sa yo, fè timoun nan vin panse yon lòt jan. So, mantalite li pou yon timoun ki genyen 15 an, 14 an, vin rive avèk yon mantal yon granmoun ki nan laj de 25 an, 30 an, 40 an. Paske sa ke zye yo wè, se bagay ke yo pa t sipoze wè nan laj ke yo wè a. So, timoun 2000 yo alafen, sa m ka di, e pou nou gen anpil pasyans avèk yo. So, n ap pran yon ti poz, epi n ap tounen touswit nan afè de pasyans avèk timoun 2000 yo. Se timoun 2000 nou ye, an e. Se timoun 2000 nou ye, an e, an e. Zokoko, makata, zokoko, ko makaya. Wi blòdè pa vin pou jwe, timoun 2000 pase maka. Zokoko, makata, zokoko, ko makaya. Wi blòdè pa vin pou jwe, timoun. Se timoun 2000 nou ye, an e. Se timoun 2000 nou ye, an e, an e, a. Se timoun 2000 nou ye, an e. Se timoun 2000 nou ye. Timoun 2000, timoun 2000, timoun 2000. Ou te di pou m ba w de kraze, kounye w soti pou mare pye m. Ou konnen byen m gen madanm, kounye w vle pou vòlè m nan men l. Hey, hey, pa twaze m, kraze n ap kraze m pa dwe w. Hey, hey, pa twaze m, kraze n ap kraze m pa dwe w. Santorini san kilòt, timoun 2000 fè tèt mwen cho. Foure men w pran sak sou mwen, rale sèvo m nan chalimo. Mezanmi! Men li wi! Blòdè k ap bwè gwòg yo. Kage l! Kote w kenbe la manje la? Zokoko, makata, zokoko, ko makaya. Wi blòdè pa vin pou jwe, timoun 2000 pase maka. Zokoko, makata, zokoko, ko makaya. Wi blòdè pa vin pou jwe, timoun. Se timoun 2000 nou ye, an e. Se timoun 2000 nou ye, an e, an e. Hello, hello, hello everybody and welcome to Cecilie Chérie! Yes, listen, èske nou renmen show an? M konnen nou renmen l paske se Cici li ye. Ekoute, si w ta renmen fè yon promotion oubyen yon advertisement nan show sa, ou mèt rele nimewo sa ki la andedan anba ekran an. Ekoute, pwomosyon oubyen si ke w ta renmen sponsor show sa tou, ou mèt rele anba la nimewo sa. Cici li ye, n ap tann ou cheri. Bye. Hello, hello, hello everybody and welcome back. Ok, so nan moman sa, kijan ke nou ka on ti jan relieve enpe nan stress de devlopman timoun 2000 sa yo? Men sa ke nou ka fè. Premyèman, pale avèk timoun nou yo. Fè yo konprann ke sa ke y ap gade yo, gen de fwa, yo pa, li pa bon pou laj yo. Yo pa sipoze gade yo. Epi eksplike yo tou, paske imajine w, yo devlope ase, cheri, ok? Pou yo konprann ke sa y ap gade an, li pa on bon bagay. Dezyèm bagay pou ou fè, se monitè tout sa ke y ap gade an. Gen anpil apps ke w ka mete nan telefòn nan, ou ka mete nan tablèt lan pou yo bloke yo. Yo p ap ka download enpe bagay e gen anpil bagay ke yo p ap ka gade. Chèche apps sa yo pou mete nan tablèt lan. Chita bò kote yo, menm jan ke m t ap fè avèk tifi 5 an m nan. Chita bò kote yo, gade sa y ap gade an. Fè kòmsi w pa sou bò yo. Men just chita gade epi eksplike yo. Chak lè w wè yon bagay ki pa sa, di, e, m pa vle w gade sa. Men rezon ke m pa vle w gade l lan. Alafen, y ap konprann. Epi w ap ede yo tou pou slow down enèji 2000 sa ki sou timoun nou yo. Vrèman vre, teknoloji se pa yon bagay ki bad. Li pa bad ditou. Li gen bon ladan li, li gen mal ladan l. Men nan sa ki bon an, an nou pouse timoun yo pou yo itilize li pou demen, pou yo ka fè grand choz. Men sa ki bad ladan l nan, an nou chèche yon jan pou nou pale avèk yo, fè yo konnen kisa yo ka gade, kisa yo pa ka gade, pou nou ede yo nan devlopman mantal yo pou yo pa konnen plis pase sa yo sipoze konnen nan laj sa. Paske cheri, timoun 2000 sa yo, Ou konn rès la. Alright my guys, listen, ankò, se te yon plezi pou mwen te ba w bèl show sa aswè a. Mwen swete ke ou ri, ou laugh, ou jwenn ni trè entertaining. Men si ke a la fen ke ou ta renmen follow mwen nan tout social media, ou ka fè sa nan Sisi Liye Cheri. Nan YouTube, nan Facebook, nan Instagram, Sisi Liye Cheri. Ban m ti love la. Fè m konnen sa ke show an ap fè pou ou. Èske w renmen l? Pataje, fè komantè, epi n ap swiv ankò lòt semèn, si Dye ve. Pase yon bòn sware tout moun. Bye.